Kòman nou ye? Non mwen se Pamlove. Mwen se Abigail. Mwen se Alia. Jodi a, nan premye videyo nou, nou vin fè yon ti konesans ansanm avèk nou. Nou. Ok. M ap kòmanse poze kesyon, nou gen 10 kesyon nou ap poze. Ok. Premye kesyon se kijan ou rele? Mwen rele Abigail. Mwen rele Aliaga. Ki laj ou? Mwen se 7. Mwen se 50. Kijan papa ou rele? Papa mwen rele Hervé. Papa mwen rele Hervé. Kijan manman ou rele? Manman mwen rele, ah! Rele Patricia. Manman mwen rele Patricia. Ki koulè ou renmen? Blan. Ki koulè ou renmen? Wouj. Ki manje ou renmen? Diri avèk sòs pwa. Legim. Ok. Ki manje ou renmen? Diri blan avèk fish sauce. Ok. Li vle di pwason. Kijan lekòl ou rele? Explore Charter School. Explore Charter School. Kijan legliz ou rele? Mwen pa konnen. Ou pa konnen? Non. Ebenezer. Ebenezer. Ok. Kisa ou renmen fè lè ou gen tan free? Ale kote. Renmen jwe? Non. E ou menm, Alia? Mwen vle ale kote, pou mwen, pou nou ale kote. Kote pou nou achte bagay. Ah, ok. Avèk Avèk manje. Ah, avèk, Nou janm bliye non legliz an non. Jwe, avèk jwe, avèk jwe. Grann, w ap gate videyo. Kisa mwen ye pou nou? Kouzin. Kijan mwen rele? Pamela. Pamela. Ah, ok. Nou renmen m? Wi. Kijan nou renmen m? Montre m kijan. Ki gwosè, konbyen, montre m. Nou pa renmen m anpil? Mwen renmen. Pale. Di mwen renmen w anpil, anpil. Mwen renmen Pamela anpil, anpil, anpil. Ok. Mwen renmen yo anpil, anpil tou. Pa vre? Wi. Nou pa mete gète nan bagay yo, pa bon. Nou ta renmen pou tout moun ki ap gade videyo sa pou yo ka kòmante, like, share, subscribe, epi comment. N ap fè yon videyo chak dimanch. Ou fè videyo chak jou, w ap gen tan? Non, ou pral lekòl. Chak dimanch. Si ou renmen videyo a, kite yon bon ti kòmantè pou nou, de kisa w te renmen, de kisa w pa t renmen. N ap wè dimanch si Bondye vle. Bizou! Mwa! Bye bye! Pa bliye, like, subscribe, and recognitions, and like. Yeah, and hit the bell, hit the bells of notifications. Bisous. Mwah.